Kisa ki pwouve w ke paran w renmen w? Ann fè yon ti analiz. Chanje yon peyi, chanje mantalite, chanje konpòtman, sa vini apati de yon rezilta ki sòti nan edikasyon, nan skolarizasyon ak alfabetizasyon. Ann pran yon egzanp. Le fait de dire bonjour, dire merci, manifester du respect pour les autres, se yon edikasyon ke yon moun ta dwe resevwa nan men paran l oubyen nan men moun li grandi a. Sa mande yon pakèt sakrifis, men ki pa difisil ni enposib. Èske w konnen ou menm, mwen menm, li menm, nou tout ansanm, nou ka chanje, rezoud, amelyore anpil pwoblèm nan sosyete a? Nou jis rete ap konstate jan sosyete a ap depafini, san pran yon desizyon k ap itil pou nou menm an swa e pou timoun k ap vin ranplase nou. Pa janm bliye sa, timoun jodi, granmoun demen. Wi, timoun jodi, granmoun demen. Mwen pral pi lwen pou m di nou, timoun ki jwenn sipò paran yo k ap ba yo bon prensip ak koreksyon jodi a, e sesi lè sa mande pou korije vre, ap vin granmoun ki gen prensip e ki onèt demen. Sa bèl anpil! Ou pòv, ou pa gen anpil lajan, men ou onèt. Lè sa a, n ap gen yon peyi menm jan ak tout peyi k ap byen mache. Nou gen pou n pale nan chanèl sa de yon ansanm de sijè k ap pèmèt ke nou panse otreman. Aprè yon analiz de pwoblèm sosyete nou an ap konfwonte, n ap eseye pataje jodi a kèlke prensip k ap pèmèt timoun yo, jèn yo konprann e nou menm an swa, lanmou paran nou genyen pou nou e ki sakrifis ke yo fè pou nou. Il y a un proverbe allemand des années 1980 disant que la meilleure éducation, ce sont de bonnes paroles et de dures punitions. Meyè edikasyon an paran w ka ba ou, se yon pawòl k ap motive w, ankouraje w e pini w lè w kite ray la. L ap ba w pawòl, prensip e korije w. Kèlke siy k ap pwouve w ke paran w renmen w. Sa k pèmèt ke nou konnen paran nou renmen nou? Paran nou pase anpil nwit san dòmi pou y ap kalme nou e pou nou pa deranje vwazen an li menm k ap dòmi paske nou fè anpil bwi, sitou lè n ti bebe. E yo leve nan maten tou fatige pou y al travay oubyen pou y ale nan mache pou y al chache lamanjay pou kay la. Lè w pral lekòl menm, yo ale avè w, al chache w, e pase tan ap siveye w pou w ka fè devwa w ak etidye leson w. Pou y ap di w 2 plis 2 egal 4, men li pa egal 22. Yo kontan lè w ap li istwa sa ki rele Twa ti kochon twa bon zanmi, istwa de Satela bouda boule. Yo bay vi yo pou ou. Se byolojik, wi. Nan zye yo, ou gen plis valè. Sa k pi bèl la, yo toujou kite rès manje, vyann, menm si manje a pa anpil pou yo. Graten nan sòs pwa, kiyè nan labouyi, oubyen louch nan chokola pou ou san w pa mande l. Yo tèlman renmen w, menm si yo ba w pinisyon, ou fache pou mouri. Ou santi w estomake, ou pa zanmi yo. Se tande w tande yo rele w vin al achte fritay oubyen akasan ak pen, pikapo yo, e pou yo ka fè kè w kontan tou. Se sa k bèl la wi. Yo kale w epi y ap ba w love la. Yo toujou ap rele w pandan w ap fè lago, pandan w ap gade televizyon, bay blag ak zanmi w, y ap veye sou ou. Paske se lè pou al dòmi. C'est l'heure de dormir. Yo p ap kite jwe ak timoun ki dezòd pou yo pa ba ou zòbòy, yo sansib pou po w, pou w pa gen mak sou ou. Yo toujou ap gade zong ou si zong ou sal, si zong ou fèt, oubyen si l poko fèt. Yo moutre nou fè anpil bagay. Yo moutre n koud, yo moutre n fè manje, ekri san fot, yo moutre n chante, abiye. Wi, sa yo bon anpil. Sa pèmèt ke nou moun ke nou ye jodi a. Yo toujou fè w imajine ke w ap vin yon gwo moun e enpòtan pou kèlkeswa sosyete w ap evolye a. Yo soufri anpil pou ou. Pafwa yo menm arive pran imilyasyon. Daprè yon etid, Yo montre nou ke paran yo pase omwen 96 fwa pa jou o minimòm pou y ap panse ak pitit yo. E sa k atire atansyon m, yo konn gen kòb la, yo pa gen bidjè sou li, yo jis wè yon machann pèpè ap pase, yo gentan wè sandal sa bon pou pitit la. Sa bon pou ou. Ti chòt sa, ti mayo sa bon pou ou. E m salye machann pèpè sou tèt sa, paske yo toujou gen machandiz disponib pou sa. Yo montre w pou bay tèt ou valè nan sosyete a. Sa vle di, yo toujou di w pito moun yo mande pou ou olye yo di yo wè w twòp nan sosyete a. Yo montre w kisa renmen ye, yo ba w tout sa w bezwen depi yo gen posiblite a. Yo fè w konfyans e yo tande w tout sa w ap di e tout sa w ap fè y ap gade w. Lè w ap dòmi menm y ap veye sou ou e veye pou marengwen pa fini avè w. Sa bèl wi lè w gen paran ki responsab e ki kwè.